Yèswa mwen vle kat ou, mesye. Kat ou? Mesye, kabann lapinyòl, gade fanm nan pi dwòl toujou. Yèswa m reve kat ou. Non, monchè, ou pa gen dwa reve kat ou tou, monchè. Ou gen dwa reve kat ou tou, men. Poko, poko, poko. Mesye, pa fè diskisyon serye, mesye. Ou reve kat ou. Non, mezanmi, men nou ka pale de madanm, moun ap di nou reve madanm, ki bagay sa? Madanm, madanm, oh. Fuck. Anben madanm ou ye, baz. Men kat ou. Bonswa. Oudja! Bonswa, Katou! Apinyòl, vini m pale w. Apinyòl yo bezwen w. E w la cheri? Wi, m la, wi, vini m pale w. Men, m ap rele w, ou pa vini, ou chita nan yon klik zanmi. Mesye, Men m ap rele w, pa antre nan sa, tande, m ap pale a mari m. Pa antre nan sa, m ap pale a mari m. Apinyòl, pa rantre nan sa. Yo pa bezwen w. Kite nèg la ale, Apinyòl, li pale ak madanm. Pa rantre nan sa, ou di w. Apinyòl. Fè kaka la. Apinyòl, wi. Wi, cheri. Chak jou nan baz, se vin bwè kleren, ou pa gen tan menm pou manje, ou pa gen tan. Monchè cheri, ou konnen fò chache estrès. Ou pa ka chache, chak jou ap bwè kleren, se yon bagay sa ye? Apinyòl, respè, kiyès k ap. Mesye, m ap pale. Gade, se yon bagay, lè m ap pale a mari m, m ap fè w pa met pye w lakay la ankò. M p ap kite rès manje pou ou ankò. Gade, e chak jou se vin bwè kleren, e pa vre? Cheri, fò m chache estrès ak zanman m, ou konnen kòman bagay yo. Ou renmen m, Apinyòl, di m si w renmen m. Cheri, ou konnen m renmen w e m renmen w kon lalin ak solèy. E vre? Wi, oh. Konbyen fanm ou genyen? Cheri, 3 sèl, cheri. 3 sèl? Wi. Ebyen, ret ak 2 yo. Kòmante pou kapab ankouraje travay la epi pa bliye kite abòne w pou nou konsa travay la pwogrese plis.